m ap vin jwenn ou. Mikwo a m ap remèt sèlman. Kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Mwen gon kote m vle ale. Mwen gon kote m vle rive. Se Jerizalèm. Mwen gon kote m vle ale. Mwen gon kote m vle rive. Se Jerizalèm. Mwen gon kote m vle ale. Mwen gon kote m vle rive. Se Jerizalèm. Mwen gon kote m vle ale. Mwen gon kote m vle rive. Se Jerizalèm. Jerizalèm, o peyi. Jerizalèm, o. Se la, se la. Mwen gon kote m vle abite. Mwen gon kote m vle se Mwen gon kote m vle bay nanm mwen. Mwen gon kote m vle rive. Se Jerizalèm, Jerizalèm, o peyi de glwa. Jerizalèm, o peyi de glwa. Se la, se la. Leve men w kriye mèsi Senyè. Leve men w kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Kriye viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Kenbe men moun kote w la. Fè yon ti kenbe men moun kote w la. Pou di l yon bagay. Kenbe men moun kote w la. Gade l nan je, di madanm kòman w santi w? Di depi w antre nan lakou levanjil kòman w santi w? Èske w ka di sa yon dezyèm fwa, kòman w santi w madanm? Depi w antre nan lakou levanjil kòman w santi w? A, m ta fè yon ti vire gade l pou di sa madanm. Kòman w santi w? A, retounen gade l ankò. Gade l ankò. Di kòman w santi w maten an? Di depi w antre nan lakou levanjil kòman w santi w? Alelouya. Kriye mèsi Senyè. Kriye mèsi Senyè. Kenbe men ankò. Wow. Thank you God. Kenbe men ankò. Leve men anlè kounya. Leve men anlè. Kenbe men, leve men. Epi ou pral poze l yon kesyon. Ou pral di, madanm, lè w t ap soufri, èske w pa t pwomèt Bondye? Retounen gade l ankò. Di, madanm, lè w pa t kapab peye kay la, èske w pa t pwomèt Bondye? Yes. Epi desann men w, frape men w pou Lesenyè. Frape men w pou Lesenyè. Gon bagay m santi maten an. Gon bagay m santi maten an. Moun ki kouwone kay Bondye pa konn pèdi espwa. Èske w avè m legliz la? Ou pa ou pa konprann sa m di w la. Sa m santi maten an, moun ki kouwone kay Bondye pa konn pèdi espwa. E se sa ou pral konprann lè ènmi an ba w defi epi Lesenyè pral pran w l ap pase moute avè w. Hein, konbyen moun Bondye pase avè l deja? Èske pa gon moun Bondye leve pi wo la maten an? Èske pa gon moun Bondye pran nan bout dyab maten an? Èske pa gon moun Lizay ki la? Èske pa gon moun Osemalia ki la? Èske pa gon moun Segundo Social? Ayayay! Yes! Atravè lavi w, Dye retire w nan bouch mechan yo deja, tande. Ah, maten an gon bagay. Ou pa retay. Mwen se pyès. Èske legliz la la avè m? Ou pa retay. Men w se yon pyès, tande. Èske w ka gade moun kote w la pou di sa? Ah, gade, gade nan je pou di sa ankò. Ou pa retay, sèvitè. tout mòso pyès. Èske w ka frape men w pou Lesenyè? Yes. Gen la, anvan m rive nan tèks la, wi. Gen la diferant. Mechan konn di madanm w ap mouri nan fatra. Ah, èske ou konprann sa m di w la maten an? Mechan konn di madanm ou p ap marye, w ap mouri nan peche. Mechan konn di madanm ou p ap avanse, w ap rete la pou jis ou kokobe. Men kisa Bondye pral di? L ap pral di yè w te pi retay, men jodi a w se pyès. Èske w avè m madanm? Jodi a m se pyès devan ènmi an. E a kèlke nivo jodi a Bondye mete w kòm pyès nan levanjil? Bondye beni w. Nou remèsye le Senyè pou tout afè. E se Bondye pa nou ak Bondye tande. Legliz Bondye beni w. Manman w pa ka devni anyen nan lavi w nan moman sa. Se yon sèl moun ki ka devni w rele Je. Menm si w te gen 10 papa, 15 papa, men se yon sèl papa w gen ki rele Jezi. Li la lannwit. Li la. Li la lanwi. Li la lanwi. Se bon, se sèl Bondye. E sa k fè m di w gon kote w prale, se pa nenpòt kote. Waw, ban m tounen, ban m tounen talè. Bondye beni w. E nou se pitit kay, nou abitye isi an. E nou se evanjelis Joseph Janvil. E n ap desèvi e nan diferant legliz, kit an Ayiti, kit aletranje, kit isi Sendomeng. E n ap desèvi pou Lesenyè. E m t ann Ayiti, omwen m gen fè 3 mwa n ap preche levanjil ann Ayiti. M t ap moute davans, te gen ti panik, m pa t ka jwenn pyès mwen, paspò m te fini. E m vin pa ka jwenn pyès. Tout pòt, waw, gon bagay ki monte sou lespri m. Bondye beni w legliz la. Ou konnen gen pòt ou frape ou fè Bondye fache? Ou avè m legliz la? Ou konnen gen pòt ou frape ou fè Bondye fache? Lè m santi m pa ka moute, m met de men m nan tèt, m di Senyè, kisa pou m fè ankò? M pa kapab ankò. Epi gon dènye semèn revèy, epi m di sèvitè, m pa santi m gen kouraj pou m al preche. Dye fè m gras, m preche 52 jou revèy ann Ayiti. Bondye beni w legliz la. Ou konn sa k fè m ka di Bondye m nan vivan? Se paske lestoma m toujou bon pou Bondye. Èske w la legliz la? Lestoma toujou prepare. Apèn m fin fon 30 jou nan legliz epi Dye voye yon sèvitè, li di m Bondye mande m pou al fon semèn avèk mwen. Aprè ankò m tande gon lòt 2 semèn ankò. On lòt 2 semèn ankò. Bondye beni w. Se nan dènye semèn nan m di Senyè, m poko wè ale m non. Depi m fini m te dwa monte Repiblik Dominikèn. Kòman m pral fè? Epi m ap plenyen. M pa vle mesye yo tande sa m ap di a. Epi m rete, m ap plenyen devan Bondye. Gen bagay ou pa ka esplike zanmi bò kote w la li tande. Gen bagay esplike Bondye li pito. Ou konnen gen bagay ki rive w nan lavi, si w ay di moun li, y ap avili w. Li ta pi bon pou w bay Bondye li pito. Ou wè lè w bay Bondye li, gon kote li ekri espesyalman. E m ap di w sa maten an, menm si w wè l poko nan pla men w, men li la. Èske w kwè m legliz la? Menm si w poko nan pla men w, men li, li la. Epi m rete, m di bon, kisa k pral pase? E se pa mwen ki pi bon pase tout moun yo. Jan sa ka ye, Senyè, di yon mo pou mwen pou m monte. Epi m rele yon chofè, m di avèk li, di evanjelis la, atchi, m pa gen kòb pou m ba w. Men, si m monte avè w kredi, w a peye m lè w kapab. Bondye beni w legliz la. Pitit Bondye pa konn soufri, èske w avè m legliz la? Gen bagay menm si w pa ka wè men li la. Epi, tande, m monte ilegal. Bondye beni w. M monte ilegal. Ou tande tout wout bloke pou tout moun, men wout pa konn bloke pou mwen. Malgre m wè gwad, wout la chaje gwad, m chita chita, bon gen rive m dòmi nan kaloubenntoul la. Bondye beni w. Se sa k fè m gon bagay maten an wi. M pa renmen moun k ap kondane moun pou peche. Waw, èske w avè m legliz la? Paske Dye konnen nou tout la se òm peche nou ye. Si Dye t ap gade sou peche nou pa t ap ka viv ankò. Amèn legliz la. Se paske Dye konnen pastè Gary nou se de òm peche men l padone nou paske nou peche. Epi Dye pral fè m gras. Lè m Santiago, epi sèvitè a di, Èske w wè ki bò la evanjelis la? Epi m te nan yon ti dòmi, m te fatige. Epi m di, Waw, m pa konn menm ye la non. Li di w Santiago, tande. Epi m gon priyè k monte anndan m ki di m ke kontinye rele pou lòt sila k dèyè yo. Bondye beni w legliz la. Gen bagay w ap travèse menm si w pa ka konprann li men Bondye ap fè w konprann li kanmenm. Dye fè m gras. Epi m gen de sèvitè Bondye ki te la nan dosye a. Bondye beni w. M p ap janm sispann priye pou legliz isi a tande. Menm si w pa ka wè m, men m se pitit legliz la kounye a. Eh, ou pa konprann sa m di w la vre. M se manm legliz la tande. Menm si w pa wè m, men m la tande. Menm si m ta Etazini, Boston, Kanada, Brezil, Chili, m se manm legliz la. Nou bezwen gon sèl kò. Nou bezwen gon sèl kò. Ou konn sa k pi bèl maten an? Se yon sèl bagay m ap di w, ranje pye w, men anlèvman dèyè a la. Men gran tribilasyon an deyò a. Ranje kò w. Woy! Ranje pye w, lè a rive. Ranmase lapriyè w pou leve kanpe pou di Satan, lè m rive pou m temwanye, rale kò w. Ouvè Bib ou avèk mwen. Gade nan Mak chapit premye, vèsè 15, 16, 10, 17, senpleman. Yes. Ou pa menm bezwen kanpe, m ap li pou ou. Talè m pral bay pastè Gary mikwo epi voye w ale. Bondye beni w. Èske ou jwenn li avèk mwen? M gen de Bib franse, m ap li nan pito, paske m pa gen kreyòl nan men. Il dit, Le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Repentez-vous, croyez à la bonne nouvelle. Verset 15. Comme il passait le long de la mer de Galilée, il vit Simon et André, frères de Simon, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. 17 la, pou fini. Jésus leur dit, Suivez-moi, je vous ferai pêcheurs d'hommes. Que la parole de Dieu ça soit bénie ce matin. Bondye beni w. Maten an, gon grenn pawòl m vle di w maten an. Moun k ap mache ak Jezi, men viktwa nan pla men w. Tande legliz la. Moun k ap mache ak Jezi, men viktwa w nan pla men w. Menm si w wè l poko rive madam, li la, mesye li la wi. Menm si w wè l anreta, okipe w. Ale dousman tande. Moun k ap mache ak Bondye pa konn monte cheval, se bourik li monte. Ou avè m legliz la? Si w pè moute bourik ou p ap ka rive. Ah, sèvitè dèyè yo, si nou pè moute bourik mesye, nou p ap ka rive. E moun k ap mache ak Bondye evanjelis la, se pou moute bourik. Pastè Gary, ou pa ka moute cheval paske w gon kote w prale. Maestro gon kote w prale. Ou gon kote w prale sè Gary. Chak moun ki la w gon kote w prale ou pa ka moute cheval. Lè w moute bourik, amèn wi legliz la. Bagay yo pa prale vit men y ap prale dou. Ale pre. P, P, P. Byen. Yo eksplike nou nan Mak chapit e premye vèsè 15 jiska la 17, yo pral esplike nou istwa de Pyè avèk Jezi. Pandan ke Jezi t ap pase, t ap mache nan lavil Galile, Jezi pral travèse vil Galile, li pral mache, l ap mache, l ap anonse la bòn nouvèl. Li di le tan, li di le tan est accompli. Se yon sèl pawòl Jezi ap di sou wout la, le tan est accompli. Bondye beni w legliz la. Jezi a pral apwoche devan lamè a, li kòmanse l ap di le tan est accompli. Li di repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. Èske legliz la avè m maten an? Plis ke Jezi kòmanse ap mache nan vil Galile, istwa eksplike nou byen, pandan ke Dye rive yon kote, li pral di ke, Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Dye kòmanse ap pale li menm sèl sou wout la, l ap preche mesye wout ki akote lamè a, men l poko rive sou mesye. Bondye beni w legliz la. Dye kòmanse fè evanjelizasyon pou l ap di mesye, repentez-vous, croyez à la bonne nouvelle. Dye pral kite Galile, li pral apwoche devan lamè a. Bondye beni w wi legliz la. Pandan ke l pral rive nan lamè a, li pral twouve ke Pyè avèk Andre, avèk Jan, avèk Jak, pandan ke mesye sa yo Jezi de òm de pechè pwason. Epi Jezi pral apwoche devan mesye yo, li pral di, jodi a mesye, m pa vle nou preche peche pwason ankò. Bondye beni w legliz la. Jezi di mesye, m pa vle nou peche pwason ankò. Epi di depi apati jodi a, nou pap peche pwason ankò, men nou pral peche moun, tande. Bondye beni w legliz la. Ou wè moun k ap imilye w yo, Dye pap leve w dèyè do yo, men l ap leve w devan je ènmi an. Bondye beni w legliz la. Gen bagay nan fanmi w yo pa ka konprann. Ou konn kilè yo pral konprann li? Se lè w met Jezi nan lavi w. Amèn legliz la. Gen bagay menm si yo pa ka konprann li dans la soirée, y ap konprann li dans la matinée. Paske premye bagay ou bezwen konprann, lè Jezi nan bak ou, pa gen anyen k ka deranje w legliz la. Lè Jezi ap mache avè w, pa gen anyen k ka deranje w ak Bondye. Menm si w wè chemen an glisan, Bondye la legliz la. Menm si w pa gen pèsòn, Bondye la. Se sa k fè m renmen li di mesye yo, le temps est accompli, croyez à la bonne nouvelle. Maten m ap di w grenn pawòl, ou pa bezwen kwè nan papa w, men kwè nan Bondye tande legliz la. Ou pa bezwen kwè nan travay, men kwè nan Bondye. Paske se Bondye k konn bay travay, se Bondye k Galile, se Bondye k t ann Ayiti a, se Bondye k Sendomeng lan. M pral di w grenn pawòl, lè w santi tan yo bare w, di Jezi sove m. Wi, Jezi pral pwoche, li pral di, mesye, suivez-moi. Legliz, se pa tan pou n ap jwe ankò, men se tan pou nou aksepte Jezi, tande. Èske gen moun legliz la la? Se pa tan pou m ap jwe. Sèvitè, se pa tan pou m ap jwe. Yes. Se pa tan pou m ap jwe. Men se tan pou m aksepte Jezi. Amèn legliz la. Paske gon bagay banm di w grenn pawòl. Mèsi madam. Banm di w grenn pawòl. Lè w poko gen Jezi nan lavi w, gon jan yo entèprete w retay. Ayayay. Epi non legliz yon grenn pawòl. Legliz banm di w, lè w se kretyen ou gen plizyè po. Ah legliz la pa avèm vre. Legliz lè w se kretyen ou gen plizyè po. Pou yo te ka manyen po sa Bondye met avèw la, fò yo ka manyen po Sentespri. Amèn legliz la. Pou yo ka jwenn po sa Bondye met avèw la, fò yo ka manyen po Sentespri. Se sak pwouvem ke lè po sa, po sa se pa nenpòt po. Gade, sa son chè. Men po Bondye met andanm nan, pou jwenn li ay konsilte Bondye. Pou jwenn sa ayayay, pou jwenn po sa, fò ta gen gras andedanw. Se de rezon m ka kanpe devan dyab pou m di dyab ou pa ka manje m paske w pa konnen. Tande! Waw, m santi gon grenn mo k monte nan lespri m. Sèvitè, kanpe. Rasin ou pa plante la, tande. Men rasin ou plante anwo. Èske gen moun legliz la la? Ay, rasin ou pa isiba, tande. Men rasin ou plante. A, legliz la pa vle m wè legliz la. Mwen di w bagay. Ou konn depi pou depi sou 1 an fèt ou y ap chèche rasin ou. Depi sou 1 an maryaj ou y ap chèche rasin ou. Si rasin ou te isiba, yo te fin jwenn ou deja. Tande, yo lage traktè yo pa ka jwenn li. Yo lage manchèt yo pa ka jwenn li. Yo lage pèl, yo pa ka jwenn li. Rasin mwen pa plante anba, men rasin mwen plante anwo. Lè m se moun anwo, ou mèt chèche m ayayay. Ban m nou pawòl. Ou ka wè m, ou ka manyen m, men sèvitè w pa ka manyen rasin mwen. Èske legliz la la? Sèvitè mò ap mache. M ka kouri avè w, m kenbe w, men m pa ka kenbe rasin ou. Èske legliz la la? M ka wè Bib la nan men w, m ka pran Bib la, men m pa ka pran rasin ou. Paske m pa konn kot rasin ou plante. Ah! M santi gon moun Bondye ap pale avèk maten an. Lè rasin ou anwo mwen m si wè edmi ap jwe avèw men li pa ka fè w anyen. Èske legliz la la? Menm si w rive w se mali a ou pa bezwen pè anyen rasin ou pa la. Rasin mwen plante. Ami oditè kap tande m kèlkeswa kote w ye, rasin ou pa isiba, men rasin ou plante anwo. Paske depi lè w fin asèpte Jezi a, Dye make sou non w le Pè, le Fils, le. Tande! Tout moun ka rayi w, men yo pa ka rayi rasin ou. Èske gen moun ki la? Jezi rele Pyè nan dlo a. Li fè Pyè kite lamè a. Li fè Pyè jete filè a. Li fè Pyè abandone pwason yo. Li di Pyè, m rele w, suivez moi. Pandan ke Jezi fin rele Pyè, tande m byen wi legliz la, èske w ap tande m byen? Li fè Pyè jete filè a. Li rele Pyè kòm yon sakrifikatè. Pyè pral devni kòm yon sèvitè. Pyè pa peche pwason ankò. Pyè pral peche moun. Lè Pyè gade bagay la, li di bagay la pa bon. Li di men, sot bò kote m non. Ayayay. Ou wè moun k ap imilye w pou peche yo? Gon grenn pawòl pou di sèvitè. Yè m te retay, men jodi a m se pyès. Èske w avè m legliz la? Gen bagay ou pa ka konprann sèvitè. Menm si li pa fèt nan je klè, l ap fèt nan dòmi. Ou sot an Ayiti pou mizè. Ou vin Sendomeng sa w anbrase. Ah, legliz la pa avè m vre. W ap kouri Ayiti pou kisa? Pou mizè. Lè w vin Sendomeng sa w anbrase. Ou konn sèl moun ki pa mizè se moun ki nan Bondye. Ou wè lè w ap mache ak Jezi gon jan w rete. Sa k fè ban m di w. Gen de sèvitè k ap tann kilè w pral rele pou mande yo. Ayayay! Gen moun k ap tann kilè w pral frape pòt kay yo pou mande yo. Gon grenn pawòl m ap di w sèvitè, moun k ap mache ak Bondye pa konn dezespwa. Gade, gen moun Bondye ap voye sou ou tou, menm rekonèt ou pa rekonèt li. Rasin ou pa plante la, men rasin ou plante anwo. Gen moun ki la, sèkèy achte pou li deja. Men èske yo konn rasin ou mesye? Mesye, nèg k ap travay mason yo. Mesye, y ay tann pyès pou nou deja. Nou janbe pyès la. Men èske yo konn rasin nou? Waw, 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 waw. Pastè Gary, pou mal yo pale w. E mal ou ka pale m, men èske w konn rasin mwen? Waw, èske legliz la yo konn rasin ou? Tande, ou ka vin anba kay legliz la, men w pa konn rasin kay la. E ou ka kenbe Gatorade la, paske w wè se yon choz li ye. Men w pa ka kenbe m, paske w pa konnen m. Ah, legliz la pa avè m non. Bon bagay w bezwen konnen. Dye pa rele Pyè. Zebede ak Jak pa vle rete bò ansanm avèk papa yo ankò nan lanmè a. Bondye beni w legliz la. Imedyatman yo rele mesye yo. Ou konn sa mesye yo pè? Yo di papa, m ale, m pa ka rete ankò. Mesye yo swiv Jezi nan dlo a. Se sa k ban m di w bagay. Lè w se pyès, pa gen moun ki pa ka respekte w. Pa gen moun ki pa vle w. Yè yo pa t vle m, men jodi a fò w vle m. A kèlke nivo ou wè levanjil son lò l ye pou ou tande. Bondye beni w legliz la. Menm si w wè ou piti, ou son pyès kay Bondye. M sonje pandan m ap preche dènye jou revèy la, epi gon gwo koulèv. Se pa nenpòt yon gran lari, yon gran lari alfate, epi gon gwo koulèv k ap travèse. Epi m santi gon vwa k ap di m yon bagay, depi w aksepte Jezi, Dye pataje chaj yo avè w. Pandan ke m ap preche tèm nan, Dye pataje chay yo, epi m wè yon koulèv k ap vini. Epi lè l rive, li balanse, epi l kanpe tèt li senpleman. Epi m di tout moun pe la. Pa le san de Jezi koulèv la ap tann mwen deyò. Bondye beni w. Ou se yon òm pisan, men yo pran pisans lan ou jete l. Ou pa konn sa pou fè avè l. Ou se yon òm pisan, men èske ou konn sa pou fè avè l? Gon grenn mo m vle di w maten an. Ou wè, pye w abiye. Ou wè m pa kòmanse anyen non, m di w pye w abiye. Pye w gon bòt de fè. Ou ka met tenis lan, ou ka met soulye a, pa gon moun ki ka idantifye w. Waw, waw, mesye, legliz la pa avè m maten an. Ou ka met yon sapat nan pye w, pa gen moun ki ka idantifye w. Men se lè yo ta manyen w pou yo wè kiyès ou ye. Èske w avè m legliz la? Se lè w touche m pou wè kiyès ou ye. Gade, ou konnen w ka choute m jan w vle, ou pa ka choute m zanmi m. Ou pa konnen paske rasin mwen pa isiba, rasin mwen se nan syèl li ye. Gen de jan w wè m ap mache, menm si w wè m ap mache sal, pa enkyete w, rasin mwen pa la. Epi, pastè a sezi. Epi misye di m, sèvitè, ban m pran 2 minit non. M di, sèvitè, fè yon ti chita, tann mwen. Sa se lavwa de Dye k ap pale kounye a, tann mwen. Legliz, gen bagay ou pa konprann. Al mande Bondye li non. Sispann al mande moun ki pa kretyen koze. Ou pa ka anndan legliz pou w ap al mande payen konsèy monchè. Kisa l pral di w? Kisa l pral di w? Bondye beni w. Bon, yon moun ki pa kretyen se tchatcha l ap sou. Kisa l pral, ki konsèy li ka pot pou ou? Sèvitè a mande yon bòkò, li di m ap tiye koulèv sa, sa w vle m fè avè l? M di sèvitè met dèyè w chita. Bondye beni w legliz la. Sèvitè met dèyè w chita. Bon, kisa nèg la ka fè pou koulèv la? Epi m parèt deyò a. Epi m priye, m di Senyè, o non de Jezi, ke tout pye m bay dife. Pow! Gen bagay ou pa ka fè ak pla men w non, ak pye w pou fè l. Bondye beni w. Gen bagay m pa bezwen pran baton pou li, menm pye m s on baton, legliz la pa avè m mesye. Gen bagay ou pa ka konprann, mande Bondye li pou l al pran w deyò. Epi koulèv la kanpe dènye fwa li gade m, m di yon dezyèm fwa m ap ba w kout pye. Epi l vole sou mwen pam! Epi m pran m tòde konsa. Epi m rache, m met pye m sou li, m rache tèt la. M di kounye a, o non de Jezi, m depwograme w. Legliz Bondye beni w. Ayayay, lè se lachè k ap travay, gen bagay ou ka fè dyab ka manje yo. Men lè w ap fè bagay pa Sentespri, yo pa ka fè w anyen. Se sa k fè bon bagay. Lè w ap mache, ou gen Lepè ki la sèvitè, ou gen Lefis ki la, ou gen Lesentespri ki la, lavi w pa ka fini mal. Se paske yo pa konnen w. Lè rasin mwen te isiba, ou te ka fè sa w vle avè m. Imedyatman m aksepte Jezi, rasin mwen vin plante anwo. Li gon moun ki vin lakay mwen. Li bay madanm mwen yon vye konsèy. Li di evanjelis la mache twò lwen. Kite avè l. Bondye beni w legliz la. Ou avè m legliz? Pastè, li di madanm mwen kite avè m non. M fè 3 mwa Ayiti m ap preche. M di cheri, aprann padone m. M desann byen ba ba w. Se levanjil m t ap preche, padone m. Li di m pa gen padonab pou ou. Ayayay mesye! Bondye beni w. Gade, li gon lè w rive lè w ap lapriyè, madanm pa bezwen konnen lè w ap lapriyè. Gen jou w ap desann sou jenou, moun pa bezwen konnen. Ayayay ayayay! Lè m rive nan degre, m di mesye, m santi m pa kapab, Bondye nan ki pas m ye la? Moutre m wòl de fas, paske dyab pral met men sou mwen. Epi m di cheri desann priye. Cheri, desann priye. Paske ban m di w bagay, m santi gon wòl de fas ki fèt nan mezon m nan. M santi ayayay ou pral depwograme m. Jodi a m ap pwograme w. Tout sa k sou w m depwograme l, m ap met gras andan w kounye a. Yo te k ayayay. Paske gen bagay ou pa ka konprann. E m pral di w bagay, w ap mache ak Bondye veye w tande. Wi mesye. Epi madanm mwen tounen di m menm pawòl la ankò. M di m pa okipe w, sa k ap fèt la m konnen deja. Madanm mwen di m se konsèy moun ban m. M di cheri wi m dakò konsèy sa yo m resevwa yo, men m konn sa k fèt deja. Bondye beni w. M di cheri ou t ap kontan pou w kite pou m kite w ak yon bèl bebe konsa? M di cheri yon bèl bebe Bondye fè nou kado w ap dakò m kite w avè l? M di non m p ap kite w avè l. M tou prè pou m drese w pou m preche levanjil. Li tou prè pou n al preche yon kote. M pral di w bagay, ou wè lè Satan bloke w, si w pa gen gras Bondye nan w, y ap manje w wi. M pral rete. E m pral desann. Madanm nan fè tout semèn nan li pa pale avè m. Tande! Ou mèt pa pale avè m. Men kite m lapriyè. Woy! Ou pa konprann sa m di w madanm? Kite m lapriyè. Lapriyè. Woy, gon jan Bondye pral adrese w la grâce de Dieu. Que la ta grâce de Dieu ap ogmante la puissance. E sa k fè Ezayi pral di, il donne la force à celui qui est fatigué. Bondye beni w legliz la. Gen bagay ou pa ka konprann jodi a, men w ap konprann li demen. Paske ban m di w bagay, lè mechan an kanpe di l ka dejwe w, e pa vre. Se prese l ap ba w, li pa rekonèt ou madanm. Mesye l pa konnen w. Yè w te konnen m men jodi a w pa konnen m ankò. Depi lè m aksepte Jezi lavi m chanje. Epi m leve men m desann sou yon kapèt m gen. Epi m wè se yon jèn m al ladan. Epi m ap priye. M di Senyè bite kòd la pou mwen, m ava temwanye pou ou. Bondye beni w. Vandredi gon sèvitè k rele m li di m, Dye montre m se ou k ap preche, w ap vin preche yon jèn pou nou. M di sèvitè mwen ta di m sa davans. Li di m se yè swa yo montre m se ou k pou vin preche jèn nan. Ban m di w yon bagay, gen bagay ou pa ka konprann nan lavi. Mande Bondye direksyon non. Ou avè m legliz la? Montre m mande Bondye direksyon. E m di sa, si se pou levanjil tout moun mèt bliye m tande. Yes. Waw waw waw. Si se pou levanjil tout moun mèt bliye m tande. Paske si w pa ka konprann mwen, ban m di w bagay, ou mèt ale madam kite m. Woy ayayay. Paske ban m di w bagay, i gon woche k kanpe dèyè ak pay bay dlo. M pa ta vle pou m ale pou m ale a vid. Legliz w avè m legliz la? I gon ayayay. I gon tiyo k pay bay dlo sèvitè. M pa vle pou veso m pa pran dlo. M pa vle pou galon m pa gen lakay mwen. Si se yon kwit ka anpeche m pou m pa jwenn dlo, monchè ban m di w bagay. Ou mèt ale kite m pou m pran dlo. Paske w pa konn nesesite dlo a. Mwen m bezwen l. Pitit mwen bezwen l. Manman m papa m bezwen l. Woy! Yon bagay ou pa ka konprann. Manman m te kite m tou piti. Li kite m tou piti. Papa m abandone m. Hein, yo lage m. Yo di m se pou m mouri. Tande, waw. Lè se Bondye k rele w, se yon lòt bagay. Ah, w avè m legliz? Gon pastè m t abitye avèk li. Lòt jou l konsa m ann Ayiti. Epi misye kanpe dèyè cha l ap kriye. Misye di, prete m mikwo a yon moman. Epi misye di m, kiyès ou ye? M di se frè Janvil. Li di m, waw. Epi misye di, kilès mwen ye pou Bondye panse avè m konsa? Kilès mwen ye pou Bondye? Sèvitè a gade m, li di m, ban m tounen poze w kesyon, kiyès ou ye? M di se frè Janvil, evanjelis la. Li di m se pa ou m te konn wè nan lari a? M di wi, m te konn mande lè m te nan lari, lè m te nan lari a. Men jodi a m pap mande, se bay m ap bay pito. Èske w avè m legliz la? Jodi a m pap mande men se bay m ap bay pito. Sèvitè a lage kò l atè nan pye m blòk. Li di m priye pou mwen. Waw! Gen bagay ou pa ka konprann. Bondye beni w legliz la. Gen moun Bondye ap voye sou ou tou menm rekonèt ou pa rekonèt li. Ah lèm te konn al kay mesye sa yo, m te konn ap al dèyè dlo pou yo benyen. Li se me renmen w k pral tiye sèvitè a. Misye di mesye Bondye m nan m pap janm sispann rele w paske m wè grandè w. Waw Bondye beni w legliz la. Jodi a Dye pran nou kòm yon moun. Jodi a Dye pran nou kòm yon moun. M te ka kenbe zam alamen. Apre etid mwen, m te ka kenbe zam alamen. Paske lavi a fè nwa pou mwen. Men m ban m di w bagay, menm jan Jezi te rele Pyè, men m gon grenn vèsè m renmen, li di, Repentez-vous, croyez à la bonne nouvelle. Waw! Pastè di n ay kwè nan pawòl la. Li pa di kwè nan lajan non, men li di kwè nan pawòl la. Li pa di kwè nan bèl madanm non, men kwè nan pawòl la. Li pa di kwè nan paspò non, men kwè nan pawòl la. Li pa di kwè Etazini non, men kwè nan pawòl la. Li pa di kwè nan Biden non, men kwè nan pa. Mesye, lòt jou m kriye. Ou konn sa k fè m kriye? M gade eta m. M gade eta m. M pral preche nan Tabènak Okap. Epi m ap gade m. Epi lè m rive sou chè a, m kanpe pami tout lidè ekip pastè a. Epi m gade mesye yo. M gade anlè, m gade atè. Bondye beni w legliz la. Ah ou pa avèm vre. Gen kote Bondye ap mete w moun pa konnen sa yo. Gen pwovizyon Bondye ap fè pou ou moun pa konnen l. Ah epi sèvitè a di m konsa, evanjelis la se ou ki gen pou delivre mesaj maten an. M di sèvitè, m panse se yonn nan bishop yo ki ta pral preche. Bondye beni w legliz la. M di sèvitè, m panse se yonn nan bishop yo ki sou chè a ki ta pral preche wi. Li di m non, la se pa kesyon de bishop, men se yon kesyon de onksyon. Ayayay legliz la, se yon kesyon de onksyon. Banm di w bagay, ou ka bishop men w pa gen onksyon, ou ka pastè w pa gen onksyon, ou ka predikatè w pa gen onksyon, si w pa gen onksyon ou pa ka fè levanjil. Tande, gwo tewolojyen pa di w pastè. Bishop pa di w pastè. Ayayay, èske gen moun k ap tande m la? Evanjelis, fè filo pa di w ka evanjelis. Ou ka fè filo, Bondye pa rele w. Moun Bondye rele se moun li fè apèl de li. E m ap di w bagay, moun Bondye pran anba se moun Bondye ap pran epi sèvi. Epi sèvitè a gade m. Li di m, poukisa w di sa? M di non, de gran nèg gran palto sa yo. M panse se yonn ki ta pral preche. Li di m non. Se yon ti nèg chèch Bondye pran pou l preche maten an. Li di w se ou k di m, ou ki fè m di w chèch wi. M di mèsi sèvitè, m resevwa l. Li di m pran bib ou, monte, al delivre mesaj. M di men sèvitè, m toujou wè e fèt sa yo se yonn nan bishop yo m konn wè k preche. Li di m non. Bondye moutre m ke maten an se ou k pou preche. M di mèsi pastè ke le Senyè benis. Bondye beni w legliz la. Ou wè nan asanble gen 4 aspè. Gen 4 aspè. Aspè nòmal, aspè nominal, aspè konjonktif, aspè transmisyon. Bondye beni w legliz la. Kwè w yonn nan yo tande legliz la. Ou son nòmal. Ayayay legliz la pa avè m. Evanjelis la son nòmal. Legliz la pa avè m. Ou son nòmal. Èske gen moun ki son nòmal la maten an? Ban m di w, si Bondye t ap gade sou peche w pa t ka la ankò. Pou dat w ap fè peche. Pou dat ou ayayay. Ou sot nan peche. Ou grandi nan peche. Ou ap leve pitit ou yo nan kisa? Nan peche. Dye pa gade sou peche w, men l gade kiyès w ap ye nan dizan. Sonje, apre m fin ouvè Bib la, epi gon pastè yo rele pastè Andre, misye pase devan, epi l pran gade m. Misye met men konsa l ap gade m. Li di m chonj, li di talè sèvitè, talè. M sonje m te konn fè kou pou ou wi. M di mèsi sèvitè, Bondye beni w. Di apre m fin preche n a pale. Legliz, gon bagay ou pa konnen. Ou wè lè w t ap mache sal tout moun te konn imilye w. Ou wè lè w pwòp la tout moun bezwen w. Ah, legliz la ou avè m? Lè w te sal tout moun pa t vle w. Men s on sèl bagay, lè w sal toujou di moun bonjou. Lè w sal toujou pa imilye moun tande. Toujou bezwen moun. Pou demen si Dye ve, ayayay. Pou demen si Dye ve lè yo anpli yo tou wi ou te gen yon bonbon ke lè w te sal. Ah, ou avè m? Epi m pral preche nan menm tèks sa w wè m ap preche a. S on tèks m pran pou m preche tout ane a. S on tèks pou m pran, Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Croyez à la bonne nouvelle. Sèl tèks mwen sa. Epi m pran Ezayi chapit 40 vèsè 29 la. Dieu donne moun ki mank kouraj. Le mo fransè a ki di, il donne la force à celui qui est fatigué. Waw, se tèks la sèlman sa pou m preche pandan tout ane a. Ou konnen lè m fin preche, sèvitè a di m ke m bezwen w priye pou nou. Epi m di tout lidè yo, Bondye mande m priye pou nou tou. Bondye beni w legliz la. Gen moun ki chita menm kote avè w. Menm si w wè l ap gade w, li pa zanmi w vre. Li pa zanmi w vre. Menm si w wè l ap salye w, li pa zanmi w vre. E moun k ap trèt ou a, li pa twò lou, se moun ki fas. Ban m di w yon bagay. Yon moun pa ret nan menm kay avè l ki rete, oke, ki rete Laspalòm, epi m rete Tanboli la a. Èske Laspalòm ka vin trayi m isi a? Se yon moun, se yon moun Tanboli k ap pote bay Laspalòm pou al trayi w. Èske w avè m legliz la? Sèke moun y ap pote ba li, li menm sa l ap fè? L ap trayi. Bondye beni w. Se de rezon m di mesye desann nou priye. Madanm, si w ta wè travay di konsa pou w pa priye, di travay, ban m chans non. Ou avè m legliz la? Ou wè jou anlèvman an, lè y ap pale m de 7 so, ban m kite tèm sa non. Ou wè lè y ap pale m de 7 so sa yo, se pa yon bagay fasil li ye. Se yon bagay ki pral terib. Epi, m wè sèvitè a fè yon bagay, epi Bondye di m nan pare sèvitè ap fè a, se anlèvman k rive. Ah, ou avè m legliz la? Se son de la twonpèt ki rive. Reprenez courage ou pou Bondye ka leve w devan ènmi yo. Madanm, chèche benediksyon kay Bondye. Si w vin la w wè tout moun p ap fè anyen, chèche yon bagay pou fè. Epi lage kò atè ankò. Lage kò atè a, madanm, ou pa konprann sa m di w la? Lage kò atè a. Pou kote w soti, ou pa ka menm jan ak ado. Ay. Gen de jan w ap priye, ou pa ka priye yon sèl kote. Ou pa ka pran pòl, ayayay, yon sèl pozisyon. Lè yo fin rele Pyè, Pyè kòmanse pral anonse sèt bòn nouvèl. Pyè kòmanse mache. Pandan Pyè ap preche, gen 3000. Konbyen moun menm? 3000 òm ki repanti. E m gon bagay ki monte sou kè m. Evanjelis, chak kote w pase fè benefis tande. Chak kote w pase fè benefis tande. Èske w konn sa m vle di w la? Lè m ap pale w de la de benefis, chak kote w pase fè yon grenn moun. Ou se yon manman, bat pou gon pitit. Mesye dèyè yo, chak kote n pase nan travay la, ann bat pou nou fè yon pitit. Ke yo vle, ke yo pa vle, croyez à la bonne nouvelle. Ah, legliz la ou avè m? Kit yo pa tande, si yo pa vle tande lajounen, y ap tande lanwit. Kit yo vle, ki yo pa vle, croyez à la bonne nou. Si yo tande, yo tande, croyez à la bonne nou. Evanjelis la kote n rive n ap ba li, croyez à la bonne nouvelle. Etazini, Boston, croyez à la bonne nouvelle. Haïti, croyez à la bonne nouvelle. Que le Seigneur bénisse. Nan fon lavi, m ap.